konn jan lavi a ye la, si m pa konn sa k ap pase m, gen de pafwa m santi m dekouraje sou lapriyè m, m ap met rad yon ti jan. So, men tout jan, tout jan, m konn Bondye renmen m kanmenm. M konn Bondye ap di yon mo kanmenm pou mwen. Cheri, silvouplè, m pale w silvouplè. M pale w, mwen vini. Bonjou. Bonjou. Bondye beni. Lè a rive fò m vin tann piti a kote a, paske e la m te di misye m ap tann li, konsa m di lè a rive fò m ta tann misye. Konsa m di fò m ta tann piti a paske piti a gen randevou avè m e la m ap tann li, paske m pa vle pou l vini pou l pa. Paske la m te di piti a m ap tann li, wè sa m di m pa vle piti a vini pou l pa jwenn mwen, m gen randevou avèk piti a la, m panse nan liy nan la l ap soti. Kèt men. Chet men, misye te ban m yon lè wi men. Misye te ban m yon lè. M panse lè a te pa gentan rive men, m pral kot misye. M rive pi devan la mwen. M wè nèg yo. Hey, kot nèg yo ye nan lari an menm? Fò m ta tcheke nèg yo. Shit, men fò m al nan baz wi menm, tcheke nèg yo, m pa wè nèg yo menm papa. Nan baz, baz. Apa kas nèg nan baz, kot nèg yo ye? Yo, sa gen anpè, sa gen anpè. Yo, poze wi menn. Ah, m pa wè pyès nèg yo menn, sa gen. Lòt nèg yo menn, kot lòt nèg yo? Ah, m pa konnen kilè bòs la peye nèg yo, nèg yo pran kòb la y ale papa. Kilè nèg yo peye, bòs la ka peye nèg yo, nèg yo al ak kòb la papa. Poze men, poze. Sa k pase menm? Kote, kòman ye nou de a mwen? Konbyen nèg nou ye nou de mwen la? Yo, ou konnen depi lè w fin bay lòt mafya kòb la menn misye tou. Oh, a gen la baz la. Ou poze menn. Ya. E pa fòt mwen non men ap fè bout kou vin kote m. Ou konnen menn, se bon, m pa gen telefòn nan menm non, bon mwen menm, yon moun mòde vè a fè m la, fè m vin kote w la. E vre menn. Ya. Tèt chaje menn, pa e wè, e pa dat m baze la m ap tann ou menn, paske m te gen randevou avè w menn, ou konnen, menn randevou a pa fikse wè sa m di w lan, paske m te gen yon ti erè, wè sa m di w lan menn. Ap gen la menn. Aprè sa, kòman tout bagay ye? Ah, menn, nou anfòm menn. Bon m di w, kounya la m konnen w prè pou sa, wè sa m di w lan. Men malgre sa menn, e mouvman yo poko jere non menn. Oh, sa k fè mouvman yo poko jere a la menn? Ah, ou konnen m te gen yon pwoblèm difikilte menn, gon bagay m t ap regle, m pa gentan regle l. Kounya la e jodi a la menn m te vle vin la pou m te regle bagay la, m pa konn. Amen. Amen. So, sa k fè m te kanpe w la, se pou m ka ba w kèk konsèy sou konpòteman w. Paske, m di w nou pa gen tan devan nou ankò. Depi m pale w de sa, ou gentan wè de kisa m ap pale w a, wi. Men non, m pa wè de kisa w ap pale, pou ki rezon ou ap pale m de konpòteman m? Kote w konèt mwen, se m panse se premyè fwa ou gen dwa wè m, pou w ap pale m de konpòteman m. Bon di w, men fizik nou, fizik nou se menm bagay la, paske Bondye mete yon karaktè nan vizaj nou, ou konprann? Bondye mete yon karaktè nan vizaj nou, li met menm karaktè, menm jan avè l. Se tout moun ki gen karaktè. Ou konprann? Men, so m ap di w yon bagay. Tankou la jan w ap mache a, m pa antre nan vijinite w non, men jan w ap mache a, m pa twò renmen l. Si w te mete yon jip sou ou, bagay sa yo, m t ap wè l t ap pi byen pou ou, paske ou se yon bèl timoun. Yo, ou konnen depi lè w fin bay lòt mafya kòb la menn misye tou lage menn. Kiyès sa? Kòman? Kòman lage a? Di m, an ki fason, kòman l ap di la? Misye lage, misye pran madanm li, pran pitit li baz, misye lage, m pa konn kot misye ale menn. Misye lage, kisa l di m la? Misye lage? Ah, misye lage ankò. Di m non, kòman lage a? Bon, misye lage, misye fin pran kòb li, li lage. M pa ba nou manti, si m pa chache zam mwen la, m gen zam mwen sou mwen la baz. M t ap fè tèt nou toulede a la wi. Kòman w t ap fè tèt nou toulede? Èske misye ap nan baz avè nou? Misye te nan baz la, bòs la, ou konprann sa m ap di w la. So, nou pa wè ti patnè a, ou konprann? Depi mèkredi m al andeyò, m pa wè nèg yo, ou konprann? Kòm m te mande w pèmi an, m t al andeyò, ou konprann sa m ap di w la. So, M pa wè ti patnè a depi maten m vin nan baz la la e sèl misye m wè nan baz la la. Mesye m pap ka tande youn ladan nou la mesye m pap ka tande youn ladan nou la kòman an m fin ba misye kòb mwen m ba misye kòb mwen kòm misye pran kòb la lage avèl. Oh bon bòs lan misye pran kòb la. Li pa di nou non kibò l ale. Misye pa di kote l ale bòs lan senpleman misye lè m mande pou misye yo di misye pran tout afè l nèt misye pa ret nan zòn sa la menm ankò m ap chache m ap mache chache misye yo di misye lage men m pa wè misye menm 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 nan zòn sa menm ankò. Wè mesye Jan m te fè misye konfyans, ou wè m pa fè youn ladan nou konfyans ankò menm. Sa m di w la, m pa fè youn ladan nou konfyans ankò menm baz. Sa m ap di la, so, Sa k pase? Mwen m al andeyò, m te mande w pèmi m vini. Ou konprann sa m ap di la, so gade kòman m vin nan baz la. M konn nèg yo pa la, ou konprann sa m ap di la, so m gade, m wè nèg yo. Se tout moun ki gen karaktè. Ou konprann? Men, so m ap di w yon bagay. Tankou lajan w ap mache a, m pa antre nan vijinite w non, men jan w ap mache a, m pa twò renmen l. Si w te mete yon jip sou ou, bagay sa yo, m t ap wè l t ap pi byen pou ou, paske ou se yon bèl timoun. M felisite w pou konpòteman w, men li gen yon jan w ap mache, nou pa gen tan devan nou ankò, fò w konprann sa. Paske nan legliz, m wè l t ap pi byen, epi nou t ap fè yon sèl, paske pa gen bagay Bondye pa fè pou ou, paske li ba ou tout bagay ou vle. M kwè ke ou gen lasante. Bon m di w, se konsa menm nou kanpe nan lari an. Lajan w bezwen? Non, lajan non. Sa w bezwen? Ou grangou? M gen kantite lajan m bezwen. M panse si se pa grangou grangou, si se pa lajan ou ta bezwen, ou pa ta wè m ap pase, m sou wout mwen, w sou wout ou, pou w ap kanpe m, pou w ap di m o fason m, konpòteman m, o Jezi sesi, Jezi sela. Jezi pa konnen nou tout la. Se Jezi ki kreye nou tout wi. Ou vin pale m de Jezi. Ou fè kòmsi se sèl ou ki pi konnen Jezi pase tout moun. Mwen m konnen Jezi. Ou konnen l? W ap di m si m te mete jip, bag, e sa m mete a sa l gen? Ou konnen l men ou pa swiv kòmandman l ba ou pou jere a. Sa m pèdi nan kòmandman? Non. Dat dat n ap swiv kòmandman, mwen m pa wè sa kòmandman yo fè pou nou non. Fò reflechi sou sa. Kisa l fè pou nou? Paske nou gen yon tan devan nou, tan an prèske ale. Fò reflechi sou sa cheri. Tann mwen, kote tan an ap rive? Ou te wè kote l kòmanse? Ou pa wè kote l ap rive a? Nou pyès la pa konnen. Bon, tankou nou menm la, n ap mache mande nan lari a konsa an fransè a. E la Bib la ki di nou tout bagay. Bon ti erè, sa m di w la menm. Ap gen la menm. Aprè sa, kòman tout bagay ye? Ah, men m anfòm men. Bon m di w, kounya la m konnen w prè pou sa, wè sa m di w lan. Men malgre sa menn, e mouvman yo poko jere non menn. Oh, sa k fè mouvman yo poko jere a la menn? Ah, ou konnen m te gen yon pwoblèm difikilte menn, gon bagay m t ap regle, m pa gentan regle l. Kounya la e jodi a la menm m te vle vin la pou m te regle bagay la. Li pa di nou kibò l ale. Misye pa di kote l ale bòs lan, senpleman misye lè m mande pou misye yo di misye pran tout afè l nèt misye pa ret nan zòn sa la menm ankò. M ap chache m ap mache misye yo di misye lage men m pa wè misye menm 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 nan zòn sa menm ankò. Wè mesye, jan m te fè misye konfyans, ou wè m pa fè youn ladan nou konfyans ankò menm. Sa m di w la, m pa fè youn ladan nou konfyans ankò menm baz. Sa m ap di la, so, Sa k pase? Mwen m al andeyò m te mande w pèmi m vini. Ou konprann sa m ap di la, so gade kòman m vin nan baz la, m konn nèg yo pa la, ou konprann sa m ap di la, so m gade m wè nèg yo. M bezwen yon lòt nèg menn. Èske w pa gen pyès zanmi w menm? Ah non, m pa gen pyès zanmi menn, ou wè sa m vle di w la. E la m poze m menn, m pa gen pyès zanmi menn, e la m poze m, e la m toujou ap pase menn, m poko gen pyès zanmi menm. Ou konn sa w ap fè menn? Chèche yon piti ansanm avè w, wè sa m di w la, m bezwen yon piti pou nou bwase, wè sa m di w la, paske n ap fè lari a an bèt, wè sa m di w la menn. Ya, m konnen depi m mete tèt motè a la anwo a la, m pa ka pa jwenn yon piti menn. Anben pa gen pwoblèm non, ou konn sa k genyen menn. E al chèche piti an, aprè sa n ap regle tout bagay ok. Ya, men ebyen m vini avèl. Pa gen Kòman m ap fè jwenn misye menm? Wè m ap met kò m nan lari tout fò m jwenn misye, wè sa m di w la? M ap moute desann fò m jwenn misye kanmenm. Sa m di w la mwen m t al andeyò e pa pou bay plezi m t al andeyò a, wè sa m di w la? Misye al ak kòb mwen, wè m ap fè tèt misye kanmenm. Ou wè youn nan lè nou tou, jou n ta fè tenten sa tou, menm jan avè l n ap pase. Ou wè m ap bwè dlo nan tèt nou. Non bòs sa pa di sa, ou konprann sa m ap di w la. Kòman m ap fè kas nèg konfyans ankò baz. Nou pral fè lari a, nou pral chache kote nou wè misye, ou konprann sa m di w la. Wè sa m di nou an, wè nou de a la tou. Wè nou de a la m ba nou misyon. M ba nou misyon, wè. Nan jou la m pral, e patwon ap voye bagay yo pou mwen, ap voye materyèl yo, sa m di nou la, pou m ba nou bagay, pou n dèyè misye ban mwen. Sa m di nou la, nou gen misyon pou n jwenn misye. Kenenpòt kote n jwenn misye, pa fè tèt nou, pran misye mennen l ban mwen. Men bòs la fò pa moute sou nou mal tou non. Non, y ap moute sou nou mal. Oh, jan m te fè misye konfyans, konsa l fè nou konfyans tou, konsa n ap trayi m tou. Sa m di nou an, n ap pote misye ban mwen lè n jwenn misye, piga n tiye l, pa etire yon plim sou do l. Jis pote misye ban mwen, mwen m konn sa m ap fè avè l. Ya, pa gen pwoblèm, bòs la. Ya. Epi respè mwen nou la, m bay. Yeah, m ap pull up mesye. Ya. Yeah, pa fè kaka misye fè a non. Ya, bòs la, pa gen pwoblèm. Anben, pa gen pwoblèm non, man. M ap tann ou, bòs la. Ya, m tou ale. Yeah, pa gen pwoblèm, freo. Ya. Yeah, se sa byen pase avè m la, wi, man. Waw! Sa m bezwen yon nèg la, man. Depi piti a fè m jwenn yon nèg la, man, tout bagay ap regle clean, man. Ou wè sa m di w lan? Ebyen yo konn sa n ap fè menn. M wè bòs la vini la, l ap lage sou nou la, m pa konprann jan l ap fè la menn. Ya, m lage, m poze. Fizik ou bagay sa yo. Pa konnen. Ban m di w, kòm m wè w rele m la, m te panse se te yon bon bagay ou t ap di m. Sa w ap di m yo pa enterese m, m ale. Kenbe Bondye w la pou mwen avèk fanmi w. Mete l nan plat pou w manje. M ta swete kwaze ankò wi, silvouplè. Dakò. Ti dam nan pa asepte m non. Men m ta swete kwaze l yon lòt fwa ankò. So, la konprann mwen. Paske nou pa gen tan devan nou ankò non. Kòm labib la di nou sa. M ap swiv labib la mwen. Kèt mesye, patnè an deranje m. Li deranje m franchman, men krèt m te pran lari an. Kote w wè yo ye la, w kanpe nan lari ap veye moun pou y ap vin mache bay levanjil, levanjil sesi, levanjil pete, levanjil kaka. Ou pa konn si te di ou bezwen levanjil. M santi m deranje. M santi m deranje pran lari an la. Gran bout sa m pa an dwa fè l ankò.